Bon jan nouvèl tonbe bò kote Anie Alerte ansanm avèk tout ekip li ki se ekip Zile, nouvo djaz Anie Alerte deja genyen nan men l k ap vale tèren. Kote ke Anie Alerte li menm li pale devan tout fanatik li yo pou l deklare ke li santi l trè konfòtab e li di se premye fwa nan lavi l li santi l konfòtab konsa, kote ke li jwenn yon kantite mizisyen, yon ekip solid, yo trè pwofesyonèl, kote ke l ap bouje li di li pa pè ditou, kote ke Boulèt pa ka fè anyen pou li, li menm kote l ap bouje l ap di Boulèt se pousyè. E li menm deklare li di li gen nouvo albòm li ki deja nan pwosès ke y ap travay. Menm lè li di li p ap ka sòti an 2026, men kanmenm li kòmanse travay sou yon nouvo albòm ankò. Mezanmi, bagay yo anpil nan videyo sa, ou pral jwenn anpil enfòmasyon wi. Videyo sa ka twò twò long pou m ta pote pou ou, men m ap oblije ba w tout sa ke mwen genyen paske se yon sèl videyo m poste, mwen pa kapab kite tout enfòmasyon sa yo. Bò kote Bedjine, se pa pale, kote ke Bedjine li menm, li t ap selebre anivèsè li pou rantre 2026 la, m kwè se te 3 janvye 2026 la, li te parèt ankò pou l salye fanatik li yo, pou l montre yo kòman li trè rekonesan, pou l te remèsye yo, pou l di yo kijan ke l kontan pou moun yo fè l ye jodi a, paske e moun e Bedjine ye jounen jodi a, se popilasyon an ki fè l moun sa jodi a, e se sa l di. E gen kote tou Bedjine t ap pale pou l te di kote l sòti pou l rive la an 2016, li te kòmanse avèk e karyè atis li, men li potko gen yon sa rele matirite pou l te konnen nan ki biznis ke l ta pral rantre a. Men kanmenm, li te pran ti repriyansyon, li te vin bouje an 2019, li te pran sa o serye. Nou jwenn kote Bedjine t ap esplike sa nan yon entèvyou ansanm avèk Carel, li te di ke li menm depi an 2019 la tou, li tou mete lapat nan gòj sa rele, sa yo rele w yit nan etchenmay la, li menm li te kenbe l nan gòj li de 2019, 2020, 21, 22, 23, jis jounen jodi, w ap wè anpil atis k ap vale tèren jounen jodi a, se bezwen yo bezwen rive nan etap Bedjine, paske hit la te kenbe nan gòj 2019 pou arive jounen jodi a ke w wè Bedjine sila ap fè pale anpil. E nou kapab wè gen plizyè ane ke Bedjine li menm, li poko soti nouvo mizik, ni li poko soti nouvo albòm. Se menm bagay 2019 lan, arive jounen jodi a, de albòm 2019, de 2020 arive 2025, tout ane sa yo, e nou kapab di Bedjine li menm li te kenbe yo nan gòj. Bò kote fanm yo espesyalman. Alò, bò kote gason yo gen anpil nèg yo ki te fè efò avèk kèlke bon mizik, gen albòm ki te soti ki fè pale anpil tou, lè nou pran Zafèm, lè nou pran Klass, lè nou pran Pedro, nou pran plizyè mesye bò nèg yo te gen pale sou albòm yo. Men, pou kanta Bedjine nan li menm, timoun kou granmoun, timoun nan mèt sot nan vant jodi a, Bedjine li menm li te atire l pou timoun yo te alèz avè l. E jis jounen jodi, kèlkanswa kote Bedjine rantre l ap jwe, m pa kache de di w, se lòbèy. Men, gon vye ti bagay, kòmsi m ta di w lè w manje manke yon ti sèl, Ebyen m pral di w kisa Bedjine manke avèk ekip li, avèk staff li ki se duo a. Bedjine manke yon ti sèl, yon ti sopit, yon ti magi paske djaz la poko ka vwayaje tankou pou l rive vwayaje an Ayiti pou l al jwe. Se sa sèlman m wè ki manke. Men aprè sa, m mèt di nou 80 pousan, 90 pousan djaz la solid. Pou nou pa rete pale anpil sou videyo sa, nou vini avèk videyo Anie Alerte. Nou vini avèk tout kote l ap byen pase nan Jeremi espesyalman, kote ke l te desann, li te devan kamera, li t ap voye mesaj bay fanatik li yo. E nan pati sosyal Anie Alerte ap fè pou l ede ti malere malèrèz, ti abitan yo, ebyen Anie Alerte te tou voye mesaj tou bay jan de moun sa yo. Nan videyo sa ou pral jwenn tout videyo a, se sèlman pran san w, pran tan w. Ebyen pou nou rantre nan tout detay ke nou pote pou ou jodi an plis toujou, nou pa ka pa salye bon grenn fanatik nou yo ki chwazi abòne avèk nou, ki fè nou konfyans, ki konn kòmante. Dèfwa gen moun yo ki konn kòmante avèk emosyon, yo konn anvi fè vye kòmantè. Men m te fè yon ti pale, m te di yo m pa renmen lè yo kòmante a emosyon pou yo pa panse ke y ap goumen. Paske biznis lan, se konsa li ye. Menm lè gen yon ti bif bò kot Bedjine ou dimwens bò kot Anie Alerte, se pa vle di ke se kout pwen k ap tire, kout manchèt, kout boulèt. Non, se pa vre. Se yon kesyon de talan, se yon kesyon de enèji, kòm m te ka di w, taktik e k ap pale. Se pa kesyon kout wòch, vye gwo kòmantè k ap kraze anba chanèl lan, e li pa fezab. Alò m kontan ke fanatik yo te repliye, yo pa fè vye kòmantè ankò, menm lè se pou Annie, menm lè se pou Bedjine. M kontan, m bat bravo a tout fanatik sivilize ke k ap swiv nou, ki ap ede nou grandi. Kisa nou gen pou n di vwala, nou vle pou fanatik k ap tande enfòmasyon yo, ede nou toujou menm avèk grenn abòne a, like videyo a, kite yon ti kòmantè pou nou pou ouvri lespri nou, pou ede nou avanse paske lè w kòmante anba videyo a fè nou santi ke sa n ap fè a li gen moun serye k ap gade l, gen moun santi bon k ap tande l e nou pa vle ap fè yon bagay pou n pa wè yon moun ditou vin di nou sè byen sa, pa gen yon moun ki vin di nou a non ou mal pati. Alò nou renmen pou nou jwenn e sinyal ki pou fè nou ranje pye nou ok. Ebyen pou nou kapab bouje plis toujou sou videyo a nou fin salye fanatik nou yo kounya nou pral pataje ansanm avè w premyèman nou di w Anie Alerte nan Jeremi nou pot videyo a pou ou e ankò nou gen yon bout videyo kote ke Roody Roodboy voye yon gwo mesaj kote ke anpil moun pat atenn ke l tap refè l ankò paske lè Darline Desca te atake l avèk grenn mizik li te sòti ansanm avè Anie Alerte lan, li te voye yon ti mesaj tou piti bay Darline Desca, ebyen Roody Roodboy ki te desann nan pozisyon pou l t al jwe bal ansanm avè fanatik li yo pou l t al fè yo danse, ebyen li te devan kamera, li te voye yon lòt mesaj bay Darline Desca ankò, mesaj sa li nesesè pou fanatik yo tande l. Ebyen mwen avèti w ke ou pral tande tout jan de enfòmasyon sa yo. W ap gade, ou pral jwenn videyo Anie Alerte k ap voye pakèt mesaj avèk anpil jwa ak kè kontan, kote ke li menm li jwenn siksè, kote ke yo ba l etikèt jounen jodi an ane a li deja chanpyon bò kote medam yo nan kesyon konpa dirèk la, se pa kado yo fè Anie Alerte daprè sa m ap gade. Ok! E ou menm tou kapab imajine se pa yon kado li ye. Ni Bedjine, lè Bedjine ap mennen, yo di se li k ap mennen, lè l ap fè it, yo di se li k mèt im nan. Se pa kado yo fè l, se travay li travay. Alò gen moun ki parèt yon ti jan anniye lè yo jwenn se yon moun yo di ki tèl jan de fè tèl mannyè. M rete kwè nou sipoze retire sa nan san nou, paske pa gen anyen ki fè kado isiba. Fòk ou travay pou w reyisi. Ebyen m jwenn bò kote Anie Alerte, se travay li travay jounen jodi an ki pèmèt li kapab chanpyon bò kote pil medam sa yo ki fè bèl mizik. Nou kapab di Rutshelle fè bèl mizik, Fatima fè bèl mizik, nou genyen Vanessa, nou genyen Fatima, nou genyen Bedjine k ap frape, nou genyen yon pakèt lòt atis e de kòman yo rele Denabed e tout moun sa yo fè bèl mizik. Lè w pase jou pou wè yon grenn mizik Denabed te fè ansanm avèk D-Perfect mezanmi mizik sa tèlman vann sou rezo a mezanmi tout kote wi timoun granmoun ap konsome mizik sa wi ebyen nou pa pale de grenn mizik nou pa pale de lòt moun men si yo di se Anie Alerte ki chanpyon fòk nou aksèpte l mwen menm m aksèpte l pou ki rezon m aksèpte l gen moun ki toujou viv yon jan an dout ba yo pa gen dout ladan l. Konesans pa mezire dayè. Ok, gon bagay ki di konesans pa mezire paske m toujou pran sa kòm yon leson. Alepòk Zenglen, Garcia Delva lè nèg yo t ap esplike lè yo ekri papa avèk 3 p, ou konprann? Gen yon lè yo te ba w yon fraz o sengilye pou mete l o pliryèl, tou sa yo nèg yo te chante, yo di w konesans pa mezire. M tou kenbe sa e m viv, m fè anpil eksperyans ke m wè konesans pa mezire vre. Poukisa konesans pa mezire sijè? E tout sa w pa konnen an, W ap jwenn yon lòt moun ki konnen l. Dèfwa, li trè senp wi, ou ka yon pwofesyonèl, ou gen gwo pwofesyon nan men w, epi si w pa jwenn yon machann dlo bò kote w, ou pa alèz. Epoutan, ou di w p ap vann dlo a, men fòk ou jwenn yon moun k ap vann dlo pou w ka jwenn dlo achte. Oke? Ou kapab di ou se yon pwofesyonèl, ou konn kondi machin, epi lè w rive sou yon avyon, ou pa ka kondi l. Ou konprann? Ou di ou ka kondi moto, epitou ou pa konn naje. Lè w rive nan dlo, w jwenn yon nèg mòn ki konn naje, ki konn dlo pase w. Sa vle di konesans pa mezire, mezanmi. An nou jete engratitid yo pou nou kapab fè travay la jan l ye. Alò, mwen kapab di l ke jan m ap gade la, se Anie Alerte k ap vale tèren. E yon lòt ti bagay m pa t vle kite san m pa di nou. Anie Alerte, e kòmsi m ta di w nan HMI la, sitou entènasyonal, Anie Alerte pa klere sifi. Se lè Anie Alerte ann Ayiti, wi. Djaz la klere pi rèd. E kounya Anie Alerte pral vale tèren pi rèd. Ok. Alò sa map swete, espesyalman ekip Duo a, ekip Bedjine Kadilak, m ta renmen djaz sa gen matirite pou yo kapab travèse a peyi Ayiti pou yo jwe tou. Menm jan Anie ap monte desann nan, l ap bèl anpil e l ap voye djaz la avèk plis enèji monte pi wo. Ebyen, ann al tande Anie Alerte espesyalman ki t ap esplike, ki voye mesaj pou fanatik li yo e menm voye mesaj nan pati sosyal ke li ap fè pou ti malere malèrèz yo, sa ki konn fè ti bagay pou vann nan mache ki pa konn vann li nan yon fason, ebyen li voye mesaj pou yo. Ann al tande mesaj lan e aprè nou pral avanse pou nou fè w tande Roody Roodboy li menm ki t ap bay esplikasyon sou mizik sa ke li te fè ansanm avèk Anie Alerte. Jiska mentnan, se pa mwen ki pral di w, se Roody Roodboy ki pral di w. Ann al tande Anie Alerte an premyè pozisyon e aprè w pral tande Roody Roodboy. Anie, sa k ap fèt ou lan vil Jeremi pou aswè a? Nou konnen ke moun Jeremi ap tann ou aswè a pou bal sa a. E lane dènyè ou te la, ane sa ankò pou kòmansman ane a ou la, kòman sa ap ye pou aswè a? Enben, se toujou avèk menm anvi a, menm angouman an. M pa ka tann paske m gen yon fanbase ki trè solid nan Jeremi. E jodi an nou la, mwen vrèman kontan ke m la. Malgre gen anpil lapli, m espere ke vè 10 zè lapli ap bay yon brek pou bal la kòmanse, paske nou menm nou la klas la depi maten. Yeah, aswè a la se klas Zile. Zile. E kisa nou ka espere vrèman pou nouvèl ane sa a? Anpil konpa. Ane 2026 la, donk, m gentan fè, m gentan pran konpa of the year, atis konpa of the year la. Son pakèt atis ki rive Jeremi la, paske n ap chanpyon la nan tout kote. M panse vrèman, m pa bay blag. E pou ane 2026 lan, m gen anpil rèv, m gen anpil, e mizik se youn ladan yo. N ap travay sou yon nouvo albòm Zile a la. E m panse ke moun yo pral jwenn anpil bèl bagay pou ane 2026 la. Ben, ou lakay ou, n ap swete w byenvini nan Grandans, ou nan yon pati La ville des poètes. Relakse w, amize w. Wi, mèsi bokou. Bon séjou. Mèsi, mèsi. Ki sa w gen pou moun yo tou, Anie, pou moun yo, pou nouvèl ane la? Jan m di a, m ap travay sou yon albòm e m pa vle sòti, m pa di m ap sòti albòm nan 2026, men n ap travay sou li e m panse ke kòm tout moun ka reyalize sa, djaz la gen pran anpil matirite e nou poko menm gen 1 an vrèman, se le 12 janvye k ap ba nou pratikman 1 an depi nou te sòti avèk non Zile a e nou te sòti albòm nou le 7 jen, se di ke s on djaz ki pratikman mache san l pa rale, se sa fè anpil moun yo toujou ap mande anpil bagay, men nou gen de mizisyen ki trè eksperimante, m pa pè. Se premye fwa m santi m konfòtab konsa. M panse ke Zile vrèman, Zile pare. M panse pou 2026 la, nou pral travay pou nou vin gen plis matirite avèk bokou plis deksperyans. Epi pou 2027, 2028 nou kontinye e ap di yo pè Zile paske yo pè l tout bon. On kesyon ki pa gen rapò avèk pwogram la aswè a, gen anpil moun ki mande pou ke mwen di w sa, moun k ap vann konparèt, moun k ap vann yon seri de pwodui Jeremi, ki ta renmen ke pwodui yo nan store Zile Ozetazini. Kisa w ap di avèk yo? Èske yo pral kreye yon fason nan jou k ap vini yo menm jan w fè l pou lòt pwodui ki nan lòt depatman yo, pwodui nan Grandans ka nan store lan tou? Gen plizyè lòt bagay, biskèt, lòt bagay. Pandan m ap vin la m di sa, pou konparèt la, m konnen yo mande m konparèt la anpil. Paske moun toujou vin mande pou konparèt la, m t ap di tèt mwen sa, e m pa vle fè yon apèl online konsa, men m t ap renmen goute. Mwen gen yon moun ki gen yon biznis ki fè konparèt, ki fè bonbon amidon, ki fè plizyè lòt pwodui, ki mande mwen pou ke la fanmi Laguerre lan Jeremi, ki mande pou ke mwen pale avèk ou Si yo ta ban m fè yon ti goute, ke mwen menm m satisfè de gou an, nou ka travay ansanm. Paske m toujou ouvri pou m travay ak nenpòt moun. Depi se moun k ap travay pou sou zile a, se pou zile a, se pou nou zile boutike. Se avèk plezi. Ban m goute, pote yo nan lotèl la, ban m fè ti goute epi se sa fè m p ap pati. Lè m fin jwe bal la, m ap rete la jiska demen maten. So, demen maten vè 8 è, depi moun ka ban m fè yon ti goute, ban m fè yon ti goute. Pa gen pwoblèm, tout moun ki gen biznis nan vil la, ki gen konparèt. Tout moun! Non, Mèsi pou pasyans ou. Mèsi, li pa osi fasil pou jwenn yon fanatik ki pran pasyans, ki pran tan l pou l ap tande enfòmasyon, pou l ap gade videyo epi pou l aprè pou l di a ban m bay jenòm sa yon like, a ban m abòne avèk chanèl sa. Li pa osi fasil pou jwenn moun renmen sa w ap fè. Men le jou ke w jwenn moun ki renmen l lan tou, fòk ou gade sa chè. Dèfwa gen moun yo ki pa menm panse ke ah m gen entènèt sou telefòn mwen, m ap gade, moun sa son travay l ap fè, li merite yon bagay, son bagay l ap chèche, ban m ba li l, ki se yon like, ki se yon grenn abòne, ki se yon pataj. Gen moun ki pa panse l konsa, men li bezwen jwenn yon bagay ki bon dayè. Men sa li vo tou wi. Se pa sèlman fè kenpòt bagay ki pa menm bon, ki pa vo anyen epi tou ou bezwen pou moun abòne, pou moun pataje. M dakò fòk moun nan jwenn yon bon bagay pou l ap konsome l epi tou aprè sa pou l konsyan pou l abòne avè w. Ebyen se pou rezon nou fè anpil tan nou pa poste fasil men pa jou nou kapab poste yon grenn videyo. Yon sèl videyo a, nou fè anpil travay pou nou kapab poste l. E malerezman nou gen ti travay pou nou fè, nou poko fè yo, nou poko gen estidyo, nou poko gen kote pou nou travay nan sans pou nou ta travay pa rapò bagay yo pa fasil. Men yon jou kanmenm n ap travay sou sa pou nou pote bagay ki bon, kote ke zòrèy ou p ap fè bri, ou p ap tande lòt bri nan sa ke nou ap di an. E mwete kò ou alèz ke ou sot tande Anie Alerte, e kounye a ou pral tande Roody Roodboy espesyalman ki voye mesaj bay Darline Desca. E ankò pa bliye nou di hit ke Anie Alerte ap chèche ou di mwens ke l gentan genyen l lan, se pa kado. Ok, atis lan li travay pou li, m pa kapab krache sou travay li. Se menm jan pou Bedjine, se menm jan pou Fatima etc lòt atis medam yo espesyalman ou mesye yo kèlkonk, depi se yo k ap mennen bagay la pran tout rezo a pou yo, n ap kapab gen kouraj pou n di se yo k ap mennen pou n pale bagay la jan ke l ye. Nou pa vin di Bedjine pa bon, nou pa vin di Anie pa bon, nou pa vin di oken lòt atis pa bon, men nou prè pou nou di bagay la jan l ye a. Ou menm ki se fanatik Bedjine, fanatik Anie Alerte, prepare w pou kite yon kòmantè nan videyo sa pou di nou, pou espesyalman pou di Anie Alerte kòman w renmen l, pou di Anie Alerte kisa w ap di l nan kòmantè a. Dayè Bedjine voye mesaj ban nou nan, kòman m ta di w, kote ke li t ap selebre anivèsè li pou mwa ane 2026 la, nan mwa janvye. Ebyen ou menm ki se fanatik Bedjine, nou swete ke w kite yon mo pou li nan kòmantè a. Paske atis yo, yo renmen fanatik yo, menm jan fanatik yo renmen yo. M pa rete kwè w ap pase nan videyo sa san ke w pa kite yon mo pou Bedjine, san ke w pa kite yon mo pou Anie Alerte. Mèsi a ou menm ki konsome videyo sa, ou menm ki toujou kwè nan chanèl sa ke petèt ou abòne deja e ou menm tou ki poko abòne, m swete ke w ap ede nou abòne avèk chanèl la pou nou kapab grandi avèk kouraj, paske le moman ke nou wè yon grenn abòne, nou gen plis enèji, kontantman pou nou travay. N ap vini a lòt videyo ki plis e, kòman m te ka di, efikas nan jou k ap vini yo, paske gen ti preparasyon n ap fè pou nou kapab travay avèk fanatik nou yo pi byen, pou nou pote videyo pi souvan, pou nou pote videyo alè, pou nou pa dire kantite lè yo, paske dèfwa lè yo, se pa rapò de dilijans ke nou ap fè, ti travay nou, nou poko ka viv de sa n ap fè a, sa vin pèmèt nou oblije kenbe sa n ap viv lan, sa ki pou rantre pen an, avan pou nou kapab vin pote enfòmasyon pou ou antanke fanatik. Men nou konnen yon jou w ap ede nou kontinye pou nou kapab viv de sa ke nou ap pote an, ni ou menm tou, e kèlkanswa travay w ap fè a, ou kapab ap viv de li, paske nou kontan pou w byen e nou menm pou nou byen tou. Babay, n ap kwaze nan lòt videyo denfòmasyon. Dènye pwojè w soti avèk Anie Alerte la, nou konnen l te fè pale anpil pa rapò a yon kòmantè Darline Desca te fè. Ou te menm di ke ou ka ba l 5000 dola si l chante mizik lan byen. Ou panse l pa t ap ka chante l pi byen? M pa ba l 5000 dola paske m panse l pa t ap ka chante l pi byen. Mwen te fè tweet la nan yon fason pou m te di l an nou gade si w ka rivalize Anie. Men menm se challenge la m ap chache. Li di l bon piblisite a gratis wi. Bon, e m ede l gratis tou, ou konprann. Se, m pa panse menm avèk Darline gon pwoblèm pèsonèl. And se mizik k ap fèt, e li renmen pale, li fè ti pale la avèk Anie, y ap konpare fanm, konnen fanm renmen fè ti zen yo. Donk yo te nan ti trouble yo ansanm. Donk mwen menm, m kite l, kite l mache paske at the end of the day, ou ka gade rezilta mizik lan sou platfòm yo e ou ka gade rezilta mizik lan lè m ap pèfòme l live. Kit se Anie k ap jwe l, kit se mwen k ap jwe l, moun k ap konsomatè final yo se yo k kontan. Donk m pa fè mizik la pou Darline. Darline petèt ka gon opinyon sou li, men mizik lan e pa mizik Darline li ye, se mizik piblik la li ye. So, la piblik la pral enjoy li talè konsa w pral wè ki an tout moun anndan nèt pral chante l. And se pa kòmantè Darline nan ke moun yo tande, se mizik lan yo tande. Se jan w sot gade l la, se jan w sot viv li a, se konsa. Ok.